Bonjou, bonswa, men kèk enfòmasyon ke m pote pou nou, Ayisyen ki ap viv an Ajantin, ke pou jis kounye a, sa yo poko depoze DNI yo, yo ankò a tan pou yo depoze DNI yo. Bòn nouvèl se ke anpil moun ki depoze DNI yo, yo gentan jwenn DNI an. Sa demontre ke pwosesis la ap mache byen. E li trè trè senp pou yon moun jwenn DNI jan ke nou te montre sa nan videyo fwa pase an. Nou gen kèk kesyon ke moun yo poze nou, n ap eseye reponn yo. Pa egzanp, si yon moun ta pral gen DNI pèmanan, li pa gen papye pou li kontinye pou l gen sa definitif lan 15 an, Yn fwa ke li pase sou nouvo rejim sa, paske imigrasyon ba li opsyon sa, ebyen li pèdi opòtinite pou li te genyen sa 15 an. Paske yo pa kab fè 2 tramite an menm tan. Sa vle di yon moun dwe analize byen pou wè si l ap pèdi sa definitif lan ke li ta pral genyen an, oubyen pran sa 3 zan epi apre sa l ap jwenn li definitif. Se yon kesyon de chwa. E nou konnen ke tout moun ki depoze DNI an depi sou paj entènèt, m pa menm bezwen di Radex menm, yon moun ka ale pou li kapab wè nan ki etap dokiman n ye. Lè w klike sou li, li vin ba w posiblite, jan ke w ap wè nan foto ke nou kite an, pou w kapab mete nimewo tramite an ki parèt nan paj, anlè paj Precalia a, bò kot foto w lan. Epi w ap mete jou ou fèt, mwa ke w fèt, epi ane ke w fèt, ou di buscar. Epi l ap ba ou nan ki etap ke li ye. Paj lan se migraciones.gov.ar, epi apre sa anba accesible, anba ankò, consulta trámite precaria, yon sèl mo an, yon ba ankò, epi consulta unificada pwen PHP. Ou klike sou li. Nan menm paj sa ankò, ou kab wè pa anba si DNI an li prè a si ke l pa prè. Si li prè, l ap gen yon nimewo de dispozisyon, jan w ka wè sa nan foto ke n ap kite an. E si li poko prè, l ap gen sa yo rele intimasyon. Ou klike sou li, w ap wè ki papye ke w manke k fè yo pa ba ou li. Nan ka ke li gen nimewo dispozisyon an, sa vle di DNI ou prè. Men si w wè on mwa pase, depi dat li disponib lan, anyen pa sòti, ou gen dwa pou rele RENAPER nan nimewo sa yo ke nou ap kite pou ou an. E ou ka pale avèk yo sou WhatsApp tou. Y ap mande w nimewo tramite an, san dout, pou w kapab konnen kisa k fè DNI ou poko rive jwenn ou an katon. Ok. Lòt kesyon li genyen a wè avèk moun ki bezwen peye enpo, AFIP, ke nou ankouraje tout moun pou fè sa, pou yon rezon ou pou yon lòt, pou nan peyi yo dwe peye enpo. Alò, moun ki p ap travay kote ke yo gon chèf sou tèt yo ki ap ba yo yon resi, moun nan ka chwazi peye AFIP, monotributo, jan yo di an. Bueno, si se precaria moun nan gen, poko gen DNI, li kapab fè l. Men li p ap ka fè li ranpli fòmilè a depi sou paj AFIP la, paske y ap toujou mande l nimewo DNI an. Men de tout fason, nan menm paj AFIP lan, ou ka pran yon turno ki gen a wè avèk AFIP pa rapò a zòn kote w rete an. Se sa ki ka ba w pwoblèm. E sa fè w kab mande nenpòt moun, nan zòn sa m rete an, ki AFIP ki pou mwen? E wi, ok, ou kab fè sa konsa. Lè sa w prale. presencial avèk turno sa w genyen an, souvan sa ke yo mande w se yon sètifika domisil yo, paspò w epi precalia. Sèlman sa, pou yo fè foto pou w kab kòmanse peye enpo. Bueno, ou menm k ap deside konbyen kòb ou ka bay, si se minimòm oubyen maksimòm, sa depan de biznis ke w ap fè a, poze w tout kesyon sa yo, w ap ranpli fòmilè lan. Men kèlkilanswa se avèk precalia oubyen avèk DNI, si o si fòk ou nan peyi an pou kab fè l, paske y ap bezwen pran anprent ou, fè foto w. Egal yon moun ki andeyò Ajantin ki potko kòmanse peye enpo, li pa posib pou fè sa. Fòk ou an Ajantin. Egal, m swete enfòmasyon sa yo itil nou. Kòmanse le pli vit ke posib a travay sou sa. Yon fwa ke nou gen DNI, kòmanse peye enpo, sa ap sèvi anpil moun ki bezwen pran Ciudadanía Argentina. E sa yo tou ki kapab kòmanse ouvri kont an bank, fè sa yo pou kapab kòmanse elaji nou nan peyi an. De tout fason, ODH ap kontinye ba nou de ti enfòmasyon de baz si yon moun bezwen avanse nan domèn sa yo. Men li bon pou ke nou elaji nou nan peyi Ajantin. Vwala, se tou. N ap wè nan pwochèn videyo.